News lakay an nou, se vwa tout yon nasyon. Zanmi m, ou menm ki fèk rejwenn chanèl sa, kòman w ye? M pa bezwen mande w kòman lakay ye, m konn lakay deja pa bon. Dam sa n ap gad sou ekran la, se yon dam ki te fè yon videyo li pibliye, li pase tèt li pou madan Izo. L ap di wi madan Izo, madan Izo. Ann gad sa k pral pase la aprè. Ou menm ki fèk rejwenn nou sou chanèl sa, mèsi anpil. E pandan w ap gad videyo sa, si w poko abòne, plase abòne w pou w ka ede nou avanse ak chanèl la. Nou se News Lakay an nou. Zòrèy tout yon nasyon. Zye tout moun ki pa wè yo. Ann tande videyo sa. Pa bliye abòne, pataje, like. Bonswa tout moun. Bonswa kòman nou ye jis mwen te fè yon videyo m jis fè la mwen fèt sendomeng mwen gen 22 ans 5 juin 2000 mwen fè yon videyo m pat konnen si l tap rive de lwen konsa m konn tande yap pale de izo jis sa fè m pale kreyòl konsa tou paske mwen renmen pale kreyòl mwen renmen fè blag avè ayisyen bagay sa yo. M vle mande eskiz paske m pat panse si video a tap rive lwen konsa e m pa tap janm fè yon video kon m pa fou pou m ap fè yon video si madan chèf izo pou m ta mete tatou m deyò sa vle di ke e mwen pi fou nan lemond la e mwen pi fou ki anraje m jis fè yon video men m pa tap fè yon video konsa se isi m fèt m pa konn anyen de izo m konn ap tande pale de li m pa tèlman tande nouvèl m konn tande ayisyen ap pale kounya la m di di a kite m fè yon video m ap di madan izo met kagoul la nan tèt mwen bagay sa yo m pa madan izo mezanmi. Ki bò m tap pase? Se mafya, men madan Izo ap toujou madan Izo. Vin chèche l si nou kapab. Si nou gen grenn nan bouda nou. Vin chèche l si nou kapab. Si nou gen grenn menm jan avè m. Brrrr. Bonswa tout moun. Bonswa kòman nou ye jis mwen te fè yon videyo m jis fè la mwen fèt sendomeng. Mwen gen 22 ans 5 juin 2000 mwen fè yon videyo m pat konnen si l tap rive de lwen konsa m konn tande yap pale de izo jis sa fè m pale kreyòl konsa tou paske mwen renmen pale kreyòl mwen renmen fè blag avè ayisyen bagay sa yo. M vle mande eskiz paske m pat panse si video a tap rive lwen konsa e m pa tap janm fè yon video kon m pa fou pou m ap fè yon video si madan chèf izo pou m ta mete tatou m deyò sa vle di ke e mwen pi fou nan lemond la e mwen pi fou ki anraje m jis fè yon video men m pa tap fè yon video konsa se isi m fèt m pa konn anyen de izo m konn ap tande pale de li m pa tèlman tande nouvèl m konn tande ayisyen ap pale kounya la m di di a kite m fè yon video m ap di madan izo met kagoul la nan tèt mwen Bagay sa yo. M pa madan Izo mezanmi. Ki bò m tap pase? Se mafya, men madan Izo ap toujou madan Izo. Vin chèche l si nou kapab. Si nou gen grenn nan bouda nou. Vin chèche l si nou kapab. Si nou gen grenn menm jan avè m. Brrrr.